Dat mwen le manzè la mesye dam mesye a bal pa janm vini menm. Mennaj mwen ap tann mwen lòt bò a la. M fè twòp tan la menm. M pa konprann. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bonswa mesye. Bagay la pral grav wi. Sak pase misye la? Bonswa, m rekonèt ou? Talè m pa konprann. Nan jan m ap gade w la m panse yon gason te ye la wi. Depi m wè misye kè m plen menm. Misye fè m anvi krache menm. Sa misye fè kote m nan la? Gade m byen pou wè. Gade m byen pou wè kè w plen. Yeah, depi m maten m nan lari anba la misye ap vin deranje m menm kote m kanpe a menm. Sa misye gen nan kò m? Non, e fason m wè w ye a la. On tòg m wè w ye la. E paske m gentan konnen la, depi m kwaze on ti kal. Sa misye ap di konsa? Depi m pa dwat menm. Al lopital, pa manyen m. Al lopital m gen korona, m pa konprann fè sida. Non, tèt ou pa dwat menm. Non, pa fè sa, gade pou wè. Gade on tan moun ap viv. Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè. Deplase, deplase. Bon, pa fè m deplase. Ah, deplase non menm. Men mwen deplase, men mwen deplase, men mwen. Deplase, misye deranje m wi menm. Kèt menm. Sa cheri. Bonswa. Sa byen. A bon mande sa m ye. Ou wè dlo nan je m? Oh, bon m vini m salye w ou pouse m. Bon m pa konn sa m fè w. E tou dayè m pa t vini pou m te fè tout koze sa a. Sa di la? Sa k pase la? Wè m rele w pou n gen de bagay mwen vle fin avè yo. Ou wè nimewo telefòn mwen? Elimine sa. Wè si w pa ka elimine l, m ap chache l sou kont ou. Ou wè m paske mennaj mwen sot aletranje la, m vle fè yon lòt bagay. Paske pa ta m te vle jere yon ti bagay, enben l antre m vle fini ak sa. Ou konprann sa m di w la? Hehe! Ah bon? Ah bon, sezi. Oh, m oblije sezi. Oh, ou te gen lòt moun sou mwen la? Enben, si w wè sa l la ankò, wi, bat. Li la anvan? Li la. Oh, janm konn sa w ap di a, cheri. Enben, sa w ap fè? Sa m ap fè? Enben sa w ap fè? Kote a bay fanm nan fanm ou deja, ou konn sa w ka fè a. Talè, a kiyès w ap pale la? A kiyès w ap pale? E ban m di w, dayè ban m di w. Ou pa janm konn fè anyen pou mwen. Enben, e kounya m p ap fè, e kounya m p ap fè. Ou pa janm mennen m sòti. E konprann sa w di m nan. Ou wè si w pa konprann, ou p ap konprann ankò. E tou dayè tout bagay, that's it. Fini. Sa w di wi? Men ka fè menm pran nan cho. Oh! Bon, nimewo bout bonnè m te genyen. Si m pa met fanm nan fanm mwen la, fò m bon sou fout nèg sa. Wi. Sa k baby w la, sa w fè la? Cheri, cheri, sa k genyen? Sa w fè la? Ban m di w non. Yon bagay m pral pran bon wa la wi. Sa k baby w la? Pou sa w pran m? Pran m pou yon ti sina? Pou sa w pran m? W ap vin ouvè m ou ban mwen tankou yon inosan. Mwen, pa manyen m, pa manyen m non, m pa sou blag. Ey, pa manyen m non. Di misye pa manyen m l ap vin mache sa k cheri w la. Ban m di w yon bagay, kòm m wè kouzen w lan t ap izini an, m pa konnen sa l ye pou w a t ap vin fè m lamoral. Ou konn sa k pase? Ou wè mwen menm ansanm avèk ou? Cheri, cheri, desann, desann sa. Talè, pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m di w. M di w pa manyen m. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. M te di w m bezwen nèg oubyen m te di w lanmou a distans? M te bezwen. Wi, tande lanmou ap viv avè m. W ap mache fè lanmou ak fanm, pasi pala, pa vre? Mwen m bezwen w m pa ka jwenn ou. Cheri, pa vre? Ou rete jeni. Sa k cheri w la? Ou janm bezwen pete w ap vin di m cheri w. Ou bliye? Gade, gen moun k ap pase pou nou nan lari deja. Sa w di la? Ki mele m nan lari? Pa nan lari w ap fè kaka w yo? Gen moun k ap pase. Pa nan lari w ap fè yo? Ban m di w yon bagay bonè. Bon, mwen avè w, jodi a dènye jou, m pa kache di w mwen ale. Pa manyen m, m di w pa manyen m, w ap di m cheri tande, m di w pa manyen m. Gen moun k ap pase, baby. Gen moun k ap pase nan lari a. Ou pale twòp, devan, fè rapid. Devan! Ann al fè kisa? Devan! Devan pou fè kisa? M pa pral kite w devan, fè rapid. Di m non, di sa. M di w devan! Devan! M di w devan! Mache! Oh, toujou ap pase konsa ou pa rele m. Ba w non. Tèlman ap reflechi la. M ap panse la, ou kwè m ap pase sou m ba ou. A kisa w ap panse konsa menm? Ah, move nouvèl, move nouvèl. Nouvèl move. Lopital la, m tande m gon maladi H. pylori, m pa konnen, lestomak mwen kòmanse ap manje, kèlke jou wi doktè di m rete la. Oh, m tèlman tris la, wè m ap pase nan lari an, mwen menm m pase sou m ba ou menm. Oh, sa w di m la? M sezi wi. Kisa w fè menm? Jan w wè m di w la, m tèlman sezi li. Kounya la, m tande pafwa lè m ap mal manje, men m pa konnen. Konnen peyi sa di anpil sa, tris anpil. M vrèman etone. Men w ta di m sa. Bon, m eseye rele w m pa ka jwenn ou. Se sa k fè m pa di w sa wi. Men, defwa mwen konnen m pa okouran. Se sa k fè w pa jwenn mwen wi. Men m vrèman sezi wi. Vrèman tris. Mwen m tèlman dekontwole la, menm si w rele m, genlè m ap menm bliye non m menm. Ebyen kounya la, sa m deside fè la menm? Bon, m pa ka fè anyen non, e maladi. Oblije m ap ale. M poko janm sezi konsa non. Bon, sa k gen la bout la? Gen la. M ap rele w m pa ka jwenn ou wi. Oubyen nou pa. Sa k ap fèt menm? La menm. Sa l ye cheri? Konnen m renmen w. Oh. Wè, tout medam yo, gen k ap mande Nayou nimewo telefòn ou. Mwen kot Nayou, Nayou ban m tout nimewo telefòn ou, mwen menm, m kote w dirèk. Wè tout moun kote w gen nimewo prefere a wi. Sa di, ou nan stil mwen cheri, m nan stil ou. Di m tout sa ou gen pou di m pou m wè kisa nou ka fè. M sou sa wi mwen menm, si w pa tou frape m jodi a la, m sou sa wi. Sa n ap fè? Serye baby? Sa n ap fè? M sou sa wi. Tande, tande. Wè, wè. A pakèt tande, mwen menm m sou sa ann ale. Yo, ou tèlman mete m nan yon anbyans la, anfen. Se yon bagay ekstraòdinè. Sa n ap fè? N ap tou al fè bagay. Ann tou ale! Tou al fè bagay nou. Ban m yon sèvis wi. Bat bouda madanm mwen.